Ann Ayiti, foutbòl rete depi lontan espò nimewo 1. Se pa sèlman yon jwèt oubyen yon divètisman, se yon aktivite ki kapab chanje lavi moun. E la a, nan vil Kwadèboukè, gen yon akademi foutbòl ki bay tèt li misyon sa a. C'est un projet, si w vle di, ki vize a ede timoun konbat povrete, konbat mizè, paske kliyantèl foutbòl la sot nan milye ki pi pòv yo. Donk, nou konbat esklizyon, nou konbat lapovrete, e nou pèmèt yon jèn ki gen talan, nou motive l pou l travay, nou akonpaye li dèfwa lan karyè l jiskaske l rive lan klèb, li rive an ekip nasyonal. An 2011, 2012, lon fon espesyal ke FIFA te afekte a nou, nou te di FIFA nou bezwen yon teren. E mye ke yon teren, yo fè yon espas ki gen 5 teren de je, yon teren reglemantè, yon teren de futsal e 5 mini teren ki pèmèt nou fè travay teknik yo. Yo te konstwi yon aire de travail technique kote pou jwè aprann fè chout, aprann fè pas, yon aire d'entraînement de gardien de but, e sa kontinye. Menm lè akademi an sitiye nan depatman Lwès, li resevwa timoun ki sòti nan kat kwen peyi a. Timoun ki nan akademi kan nou yo sòti nan klas ki pi defavorize nan peyi a. Pifò nan yo sòti nan zòn ki pi rekile yo. Pou rantre la a, jan nou fè lekòl lan, ki estriktire byen si atravè akademi kan nou an, demach lan trè senp. La détection, ça se fait comment? D'abord de façon sauvage, kòmsi ou menm ou gen dwa la, ou yon timoun ki konn jwe, ou refere l a federasyon an, n al gade l, si l bon, nou mete l nan deteksyon ki plizoumwen estriktire an, kote ke nou gade abilite l, nou gade kritè yo, si l reponn, nou pran l. Men nou menm nou eseye kanmenm fè l de konsè avèk lekòl foutbòl yo, klèb yo. Fi yo, sa nou fè, kèlkeswa timoun ki konn jwe an, nou pa menm gade èske l te nan lekòl ou pa, nou fè l rantre la epi nou mete l sou yon rejim de travay ki fè ke nou aprann li jwe. Si chans pou nou, atravè de klèb ki egziste yo la a, 16 klèb yo, e pwovens genyen de lekòl foutbòl ki fè l, nou ka petèt sou konsèy ou di mwens sou de apwòch antrenè yo, nou fè yo vini. Foutbòl la rete youn nan pi bèl vitrin peyi Dayiti genyen aletranje, e Akademi Kan Nou pou bokou nan sa. Avèk 4 soulye dò nan 4 konpetisyon entènasyonal, Nérilia Mondésir se youn nan elèv akademi an ki genyen plis siksè. Nérilia, alaverite, li te nan pwogram ministè dè spò la, nan seksyon jido. Nérilia s on timoun pandan mwens de 15 yo t ap antrene la, epi nou, o aza, te gen yon kotch, Wilner Lama, kotch Chéry Pierre, ki yo menm travay yon ti pe sou ministè la, nan pwogram ENTS ke yo te gen la. Enben, c'est ainsi que nou wè Nérilia k ap jwe. Epi nou kòmanse fè l vin antrene. Vin antrene, vin antrene, li pran plis gou kounye an nan foutbòl la ke jido. Nou tou pran l, nou rantre l la, nou fèmen l avèk lòt ti medam yo. C'est ainsi que l kòmanse antrene de fason seryez e pèmanant avèk gwoup U15 lan. Bon, lè m te kòmanse jwe foutbòl, m pa t konn anyen de li. M te jis ap jwe l konsa, men akoz de m vin antre nan sant lan la, m ap viv anpil bagay de foutbòl la, li fè m pati al nan anpil lòt peyi. Viv bò isi a, sa vle di anpil bagay pou mwen paske lè m te lakay mwen, m pa t jwenn anpil moun konsa k te renmen m vrèman. Se manman m, papa m, sè m, fanmi m sèlman m te panse k te renmen m. Bon, akoz de foutbòl la, m vin isi a, m jwenn anpil moun renmen m, anpil moun ap ban m konsèy e m ap viv yon trè bèl vi isi a. Fòmasyon nan tout sans se yon gwo priyorite nan Akademi Kan Nou, men travay la pa fasil ditou. Ledikasyon se peyi w, se ou dwe timoun nan edikasyon. So a pati de la, se de la ke pi gwo pwoblèm nou ye, pou n ba yo manje, les nourrir, les vêtir, les blanchir tous les jours. Nou gen posibilite, men malerezman mwayen nou teribleman limite, paske mwayen an se pa sèlman talan, dans le monde d'aujourd'hui le talent suffit très peu, yo di 20 a 25%, 75% se travay. Se yon vaste pwojè, m panse yon òganizasyon k ap chèche, ki gen vle apòte konkou l, e ki santi ke konkou sa a, li kapab chanje anpil done nan Ayiti, la li gon kote tou twouve pou l avanse. Nou fè edikasyon, nou fè fòmasyon, nou fè sivism, nou fè prestij, nou fè diyite nasyonal, e nou fè lit kont la mizè, nou fè pwomosyon menm de la richès. Voilà en gros ce que représente ce projet Kan Nou qui est, si tu veux, le bébé. Malgre w wè tout difikilte peyi a genyen, men nou la, nou kenbe mòdikis, fò pwojè a viv. M ta renmen ke tout moun enplike, ede nan tout sa yo kapab pou ke timoun sa yo vreman lè yo rive on lè, paske yo se kanmenm avni peyi a, e nou bezwen tout jan de èd, èd sikolojik, nan edikasyon yo, nan manje yo, nan tout bagay. So se sa k fè n ap montre yo pou ke yo wè yo la, e ke tout moun kapab pote kontribisyon yo jan ke yo kapab. Akademi Kan Nou vle kontinye bay jenn fi ak jenn gason peyi a chans pou jwenn ouvèti ak reyisi nan domèn foutbòl. Men misyon sa a pa fasil. Pou sa rive fèt, li bezwen apui ak sipò nou tout.